Bonjou tout abòne fidèl Tekno TV yo, kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin prezante nou yon sipèb fich e sipèb fich avèk yon lòt enfòmasyon ki trè enpòtan kote ke ou kapab gade match e si ou pa gen gran posibilite pou gen yon televizyon lakay ou, bon. E ou kèlkonk, oubyen menm si ou ta gen televizyon, men gen kèk match ke yo pap janm ba w nan tele, men e jodi a mwen pote yon bon enfòmasyon pou kapab e distrè ou. Bon, gen nan nou ki kapab konnen l, men gen nan nou tou ki kapab e pa konnen l. Ebyen, e pou videyo a pa twò long, e nou pral ale byen rapid avèk fich e jodi a, ki se yon bèl, bèl, bèl fich. Sa ka rive ou pa genyen, men se yon bèl fich trè pwobab ou kapab e fè lajan jodi a. Ok, nou pral ale trè rapid. Kote ke nan fich e sila a, e nou genyen e Violette, ekip lokal. Ekip lokal nou pap kite dèyè. Nou genyen Violette ki pral jwe jodi a e a 9 è, 9 è kote avèk ekip Leon an, ok. E nou pral ale trè rapid kote ke n ap rantre nan match sila a pou nou kapab jwe. E pou nou kapab jwe paske se ekip lokal, nou pap kite l dèyè. Violette vs Leon. E klèb Leon, bon, Leon, si m pa twonpe, yon klèb nan peyi Meksik, si m pa twonpe, men m pa twò sonje. Ok, kote ke nou pral ale, nou pral jwe andikap 2 e Violette. Andikap 2 a, kisa l ye? E men ni, nou kapab wè l an dènye, e ekip 2. Andikap 2. Sa vle di, Violette ap, viktwa Violette, pandan Violette ap mennen 2 0 sou e Leon. Viktwa Violette, pandan ke l ap mennen 2 0. Men ni, nou pran la, viktwa Violette. Ok, byen tande. Viktwa Violette, pandan Violette ap mennen 2 0 sou ekip la. Sa vle di, e si ekip la bat Violette, e 1 0 an reyalite, e evènman sa li menm l ap pase paske nou te di Violette ap mennen 2 0, se sa ki andikap 2 a, sa vle di Violette ap mennen 2 0 sou ekip la, ok. Sa se premye bagay nou pran nan fich la. E sa se premye bagay nou pran nan fich la, viktwa Violette pandan l ap mennen 2 0, ok. Nou pral ale dirèkteman nan Koup d'Almay, si m pa twonpe. E Koup d'Almay nan match ki opoze antre Union Berlin e Eintracht Francfort. Eintracht Francfort, si m pa twonpe, ok. Union Berlin, Eintracht Francfort, ok. E nou rantre nan match sila ankò. E pou nou kapab e pran 12. 12 la, se kenenpòt kote viktwa a tonbe. E nou genyen. Kenenpòt kote viktwa a tonbe, nou gen evènman sa, e nou kapab pèdi, e si e sèlman si match la li menm li ta fini nil. Ok, sa se sèl opsyon ke nou kapab pèdi. Men, an ka de yon viktwa Union Berlin, nou genyen, an ka de yon viktwa Eintracht Francfort, nou genyen pi rèd, ok. Nou pran 12 nan match e sila, ok. Nou pran 12. Ok, vwala. Kot 1,30. Epi nou pral ale dirèkteman nan, e si m pa twonpe, Koup d'Itali, kote gen Inter de Milan ki pral jwe fas a ekip e Juventus de Turin an. Ok. M panse match, ok, match, ok, men ni. E Juventus de Turin, wi, se vrèman se Koup d'Itali. E Juventus de Turin fas a ekip Inter de Milan, ok. Kote ke nou menm, nou pa chwazi pran ni viktwa Inter ankò, ni viktwa Juventus, men nou pa pran 12 nan match sila a. E bon, nòmalman, pwobableman nou menm, nou wè ekip Inter la ta sipoze sove yon match nil oubyen li genyen match la. Sa vle di nou pran doub chans ekip Inter de Milan, Inter de Milan, e wi, Inter Milan, nou pran doub chans. Doub chans Milan e Inter de Milan, ok? Fas a ekip Juventus de Turin. Kounye a nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Chelsea e Liverpool. E ekip Chelsea an ki pral jwe fas a ekip Liverpool la, ok? Pase Chelsea Liverpool, Chelsea Liverpool, ok, vwala. E la nou rantre nan match e sila a pou nou kapab pran e 12, sa vle di kote viktwa a tonbe, nou menm nou genyen evènman sila. Ok, e la se 4 match e sila yo nou menm nou pran pou nou kapab e fòmile e fich jodi a, ok. Nou pran 12 nan match, padon, e nou pran e 12 nan match sila a. Ok, se konsa nou, ok, nou kapab fè yon lekti nan fich la, se. 4 match e sila yo nou pran pou nou kapab fòmile e fich e jounen an, ok, ki konstitiye de e Violette, viktwa Violette, pandan ke li menm l ap mennen 2-0 sou ekip Leon an, sa vle di andikap 2. E ekip Violette la, e nou pran pandan l ap mennen 2-0, nou pran viktwa li. Ok. Union de Berlin Eintracht Francfort, nou pran 12 nan match e sila a, ki vle di, e kote viktwa a tonbe, nou menm nou genyen e evènman sila, ok. Nou pral ale nan, nou ale nan match Inter e fas a ekip Juventus de Turin an, nou pran doub chans Inter de Milan. Epi nou ale nan match ki opoze antre Chelsea e Liverpool, nou pran 12, sa vle di kote viktwa a tonbe, nou menm nou genyen. Nou menm se konsa fich nou an fòmile e pou jodi a. Ok, pou gade, ok, pou kapab gade diferan e match e sou telefòn ou, e pwosesis sa se Bèl Paryaj li menm ki bay li. Se Bèl Paryaj ki bay li, kote ke e pou gade yon match pa egzanp ki nan fich ou e ke yo pa bay li nan televizyon oubyen e menm si yo ta va bay li nan televizyon, ou pa gen televizyon lakay ou e ou vle gade match e sila a e sou telefòn ou. W ap monte sou Bèl Paryaj, e si ou gen yon kont Bèl Paryaj, e sa vle di yo p ap mande w lajan, e ou gen yon kont, ou monte sou kont Bèl Paryaj ou, epi ou ale nan spò, pa egzanp. Pa egzanp, ou ale nan spò, la, w peze spò, epi e lè m fin peze spò, l ap pran yon ti tan pou match yo monte. Ok. Entèfas la parèt konsa. Epi, pa egzanp, m ap peze an dirèk. An dirèk, sa vle di match k ap jwe e nan moman an la. Mwen peze an dirèk. Ok. Mwen peze an dirèk, epi l ap monte konsa. Pa egzanp la, mwen wè, waw, genlè se nan match mwen rantre la. Mwen ti tounen. E mwen peze an dirèk. An dirèk, epi la mwen peze e TV, TV. Wè, TV ki gen yon ti boul blan, ou peze ti boul la. Ok, la. Mwen peze TV. Epi ok, epi imedyatman ou wè li parèt an vè. Epi la, pa egzanp, mwen wè nan peyi Thaïlande la, gon match. E se Bangkok, ay, Bangkok United epi Buriram, ok. Mwen peze de ekip sa yo. Nou wè kote ki fè kòmsi se yon ti televizyon ki la, mwen peze l. Ok. Mwen peze l. Epi, nou wè la, gen 3 bagay ki make anlè a la, prensipal, enfòmasyon endirèk, epi Live TV. Ebyen, pou gade match la, w ap peze Live TV. W ap peze Live TV. Pa egzanp, ok. Peze Live TV. Ok. Pandan mwen peze Live TV a, li monte konsa. Li monte konsa, ok. Epi, l ap pran yon ti tan, epi vwala. Men match lan. E kote ke ekip, e gen yon ekip k ap mennen 2-1. Bon, m pa vrèman konnen ekip yo, sa ban m difikilte pou nou wè ekip sa ap mennen 2-1. Vwala. Bon, e mwen p ap ka kite nou ap gade match la, piske poukisa? E mwen pa vle yo ban m copyright. Copyright pou imaj la. Paske yo pa aksepte bagay sa. Bon, menm pou sa m fè la, mwen pa konn si videyo a ap bon. Men mwen pa vle yo ban m copyright pou imaj la. Ebyen, se konsa ou kapab gade nenpòt match. Ki nenpòt match ki te kapab ye a, e ou menm ki arive pa konprann pwosesis mwen pase yo, oubyen ou menm ki pa ka fè l, nou mèt di m sa nan yon kòmantè, ebyen mwen menm m ap refè videyo a pou m kapab montre nou e kòman nou kapab gade match byen fasil. Ki nenpòt match li te kapab ye a, e se si li a tan, li pa an reta, menm jan w ap gade l nan televizyon an, se konsa li ye, li a tan, li pa an reta. Ebyen, mèsi, mwen te kontan avèk nou, pa bliye kòmante pou di nou sa w panse de fich la e sa w panse de enfòmasyon sa nou pote pou ou a. E pa bliye, si w pa kapab fè l, e si w pa kapab toujou pa kapab fè l apre ou fin gade videyo a, pa ezite di nou sa pou nou kapab fè yon videyo espesyal pou sa, pou nou montre w kòman ou kapab gade match e sou telefòn ou byen rapid sou Bèl Paryaj. Mèsi, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye kòmante, abòne ou menm ki poko fè sa, pataje videyo a, envite zanmi w e fanmi w vin abòne chèn sa pou. plis enfòmasyon sou paryaj yo. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.